Hello, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se SPS. Jodi a, nou konekte sou TV SPS Haiti. Abòne ak chanèl lan pou w ka jwenn tout enfòmasyon nou yo, pou w ka jwenn tout prensip, tout sa ki ap pase nan sa ki rele love, afeksyon e sa ki rele lanmou an kreyòl lan. Jodi an, m pote pou ou 10 bagay yon gason renmen nan yon fi. Ok, e se premye vlog nou sou chanèl sa, nou envite w abòne ak chanèl lan, tape ti bouton ki make abòne a oubyen tape subscribe pou ke ou abòne ak chanèl lan pou jwenn tout enfòmasyon sa ki pral tonbe yo. E jodi an nou pote pou ou 10 prensip e 10 bagay, 10 sipèsta bagay, 10 bout bagay, 10 meyè bagay yon gason renmen nan yon fi. Pa bliye abòne ak chanèl lan pou ka jwenn tout tout sa ki pral tonbe sou zafè lanmou avèk relasyon sou TV SPS Haiti. Ok, non an se Jean Schneider SPS e jodi a nou pral pale w de 10 bagay yon gason renmen nan yon fi. Ok, nou konnen deja mesye yo vrèman pafwa lè yo nan lari an e genyen ki bredjenn, genyen tou ki blòdè, genyen tou konsa ki legliz e genyen ki fon pil kategori, genyen ki DJ, genyen ki atis. Men èske se sa ki ka fè yon fi renmen yon bagay nan nèg sa? Ann rete swiv sa ki pral tonbe. Premye bagay yon fi renmen nan yon gason se ba li afeksyon, ba li tout tan li epi respekte relasyon an, respekte moun ou gen nan vi w lan. Sa se premye bagay lan, m ap reprann pou nou, ba li afeksyon epi ba li lanmou, ok, ba li lanmou, respekte relasyon an e respekte tout prensip ki gen nan relasyon an. Dezyèm bagay yon fi renmen nan yon gason, se toujou chame li, ba li kèk ti jès, pèsòn ex li pat rive fè li avan e toujou prè pou li kèlkeswa lè li bezwen w. Twazyèm bagay e nap pran yon ti poz pou nou di w abòne avèk chanèl lan. Tape subscribe. Twazyèm bagay yon fi renmen nan yon gason kote ke ou menm ou pral dekouvri sa. Toujou souri avè li, menm si w pa fè sa chak jou, toujou chache envante fè ti jwe avè l, konsa w ap fè l plezi nan relasyon an. Ok, ok, katriyèm bagay yon fi renmen nan yon gason, se toujou fè li de sipriz, menm si se yon ti sirèt tou piti ou pote pou fi sa, w ap fè l souri e konsa w ap fè l byen nan relasyon an. Pa bliye, abòne avèk chanèl lan pou gen tout prensip sa yon fi ka renmen nan yon gason. Ok e pa bliye tou senkyèm bagay lan toujou fè sa ok toujou fè sa e ou ka achte 2 parfum ou ka achte youn pou ou youn pou mennaj ou e konsa ou pral gatel nan yon fason men kòman yn fwa ke ou fin rankontre avè li parfum ou achte an fò ou gen menm parfum ansanm avèl e chache gen menm parfum pou gen menm odè tankou parfum yo gen menm mak ok. Lè sa a, w ap pran yon ti pafen, w ap flite l sou do men w, epi w ap pase pla men w sou do men w. Ou konnen li pa fèt pou w flite pafen an nan pla men w, w ap flite pafen an sou do men w, e w ap flite l sou do men mennaj ou an, epi w ap kòmanse pran sant li, di cheri, tout wout lan pandan nou separe a m pral panse avè w. Si w nan menm kay avè l w ap sòti tou, eseye mete ti pafen ki sou li an sou ou, e ou menm tou w ap mete sa ki sou ou an sou li, e konsa lè distans lan rive fèt, lè nou pa menm kote w ap pran sant kò w, e li menm tou l ap pran sant kò l, n ap santi nou menm kote malgre nou lwen. Sizyèm pati an, nou pral wè sizyèm prensip ou ka genyen pou wè si relasyon w lan se yon relasyon ki nòmal. Ok, lè n di w yon relasyon ki nòmal, kote ke relasyon ou genyen an, ou pral wè si se yon relasyon ki ka kenbe, oubyen si se yon relasyon ki rele fake love, oubyen tou si yon relasyon ki pa anòmal. Lè n di w anòmal, si se yon relasyon tou ki p ap dire, ok. Si se yon relasyon ki dirab, w ap wè sa. Toujou fè ti fache a mennaj ou. Ou wè gen anpil moun ki pral sezi k ap di mwen a mennaj mwen pa ta sipoze fache, menm si w wè ou pa t janm fache avè l, on bon jou w leve, fè ti kapris, mete zuzu nan lespri w, fè on ti fache avè l, toujou envante on ti bagay, on ti kont, menm si ti kont lan pa gen betiz, pa gen joure ladan l, pa gen de mo ki blese l, ok, eseye fè ti fache avè l pou w wè èske moun sa renmen w vre, Eseye fache avè l, fè kòmsi ou fè yon jounen, pa fè 2 jou, m pa konseye w fè 2 jou, ou ka fè yon jounen epi pandan sware a w al eseye pale avè li, fè ti fache a moun sa pou wè èske l ap vin pale avè w, pou wè èske l ap kontinye rele w sou telefòn, oubyen èske si w menm kote avè l, kòman w ap rejwenn li antanke reyaksyon. Sa yo se prank yo ye, eseye prank mennaj ou, fache a mennaj ou pou wè èske mennaj ou renmen w. Sa se sizyèm pati a, rete tann setyèm pati an pandan w ap abòne avèk chanèl lan pou w ka jwenn plis detay de relasyon 10 bagay yon fi renmen nan yon gason. Ok nou nan setyèm pati an, ok lè ou gen mennaj ou oubyen ou gen madanm ou lakay ou, lè l abiye fò w toujou di cheri jodi a ou bèl, cheri jodi a m renmen jan w abiye a, men tèl rad m renmen lè w mete, rad sa lè w mete l men kòman m renmen l, men kòman m pa renmen l tou. Pafwa lè w pa renmen yon bagay di fi a ou pa renmen li, e lè w renmen l tou di l ou renmen l, toujou fè l plezi, pase men nan ti sousi l, pase men nan cheve l, pase men tout kò li pou fè l konnen li enpòtan nan vi w. Uityèm pati, pandan w fenk abòne avèk chanèl lan, nou pote uityèm pati an pou ou kote ke ou ka toujou gate mennaj ou, sa se 10 bagay yon fi renmen nan yon gason. Ou dwe debat sijè a mennaj ou, debat yon bèl sijè, mete yon ti sijè tankou lè l gen ti tan, lè l bò kote w, e toujou fè l plezi sa yo, e debat sijè avè li, di cheri kòman w konprann relasyon an, si yon jou nou pa ta renmen ankò kòman w ap santi w, e si tout fwa ke ou pa ta genyen m nan vi w tou, e mwen menm men kòman m ap santi m, debat sijè avè l, di èske ou ta renmen relasyon nou an, ki kote w ta renmen l rive ou pa, e pale avè l, poze l kesyon ki fè w plezi, ou konnen deja se ou ki pral pale, se ou ki konnen kisa w pral di l egzakteman, mete sijè an tèm, mete yon bèl sijè kote ke sijè sa pral ede w dekouvri tout sa ki nan panse mennaj ou. N ap rete avèk nevyèm pati an pandan ou pral abòne avèk chanèl lan. Tape subscribe, tape abòne pou ka swiv tout sa ki pral vini yo. Ok ok guys, nou nan nevyèm pati show a, kote ke n ap enfòme w kòman pou ou fè mennaj ou renmen w, ki 10 bagay yon fi renmen nan yon gason. 10 bagay yon fi renmen nan yon gason, nou nan nevyèm pati an. Nevyèm pati an se kisa l ye? Abòne ak chanèl lan, tape subscribe, n ap pote l pou ou. Nevyèm pati an se toujou fè ti sòti a mennaj ou, toujou fè l souri, e si tout fwa ou wè l ta tris, chache konnen kisa ki sèvi obstak ki koz, e toujou pale avè li, fè ti kouri dèyè l, si l pa renmen kouri, eseye fè ti kouche sou pye li, kouche tèt ou sou vant li, e konsa w ap wè kiyès ou gen nan men w, e li menm tou l ap wè kiyès li gen nan men li. Rete tann dizyèm pati an pandan w ap abòne avèk chanèl lan. Tape subscribe, ekri ti wouj lan pou w ka gen tout detay de jan pou w jere relasyon ou avèk 10 bagay yon fi renmen nan yon gason. Dizyèm bagay lan ki se tonton bagay lan, ki se tonton choz lan, m panse ke se yon bagay ki ekstraòdinè. Ale, fè ti sòti avè li, mennen li nan yon otèl, mennen l nan yon bar, mennen l nan yon pisin, mennen l nan yon plaj, si e lanmè l renmen tou, mennen li. E toujou moutre l ou gen tan pou li, e pa janm pa gen tan pou mennaj ou. E konsa, w ap ka konnen kiyès ou gen nan men w, e li menm tou l ap konnen kiyès li gen nan men l. Nou te kontan, nou te pote 10 bagay yon fi renmen nan yon gason pou ou. Pa bliye, sa se premyè edisyon nou pote an. Rete tann lòt edisyon yo, n ap toujou pote bèl ti enfòmasyon pou ou, pou w ka jere relasyon lan pi bon e pi nòmal. Pa bliye non an se te Jean Schneider SPS, mwen se yon jèn aktè e m se yon reyalizatè an menm tan. M swete nou abòne avèk chanèl lan pou nou rete konekte avèk TV SPS Haïti pou ke nou gen tout detay de relasyon amoure, amourez nou yo. Mèsi, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt edisyon parèy. Abòne, pataje videyo a e kite yon kòmantè si ou bezwen poze kesyon yo. Mèsi, nou te kontan pote enfòmasyon sa pou ou. 10 bagay yon fi renmen nan yon gason, 10 bagay ki ka kenbe relasyon w lan pi djanm. Mèsi bokou! Ale, SPS. SPS Music Promo.